salye tout moun dans le nom de Jésus. Vwa a pa bon, men m pa ka pa ban nou dekouvèt sa. Se yon dekouvèt m fèk fè la. Ok? Ok, m salye tout moun dans le nom de Jésus. M salye nou an jeneral. Polo 5009 salye nou. Vwa a pa bon. Vwa a pa bon. Tout jou yo la, vwa a pa bon. M pa vle fè anyen ak vwa m. Men, m fè yon dekouvèt la, m pa ka pa ban nou l. M pa ka pa ban nou l. Se sa k fè m vini ak vwa a jan l ye a. Men sèlman m ta swete nou pran bòn nòt. Pran nòt de dekouvèt sa a. M pral ba w tout dekouvèt la nan yon minit la k pral pase la. Nan yon minit ki pral rive la m pral ba ou. L ap trè long wi dekouvèt la, l ap trè long. Men m pral wè si m a redui l, m a redui l. Paske dekouvèt la vrèman anpil, li anpil, li anpil. Ok, nou pral pale de yon mo k ap fè aktyalite. Kote ke m ale nan diksyonè la. Monchè, diksyonè sa a, li ban m siyifikasyon mo a. Mo ke n ap di youn lòt pandan moman sa n ap pase la, nan nouvèl an sa la. Men mo sa ki se bòn ane. Enben, mwen jwenn yon siyifikasyon, mwen jwenn de kòmantè, mwen jwenn de pawòl, m met de men nan tèt. Se paske m pa t jwenn kote pou m kouri k fè m pa t kouri. Nou tande? M pa t jwenn kote pou m kouri k fè m pa t kouri. Enben, diksyonè sa a, monchè, m pa konn kote m ap jwenn li. Men sèlman tan m ap pase yon kote, m wè l. E m gentan fè koudèy la, m wè sa. M wè l, m wè l, m wè l. E m pral ban nou l. M pral ban nou l kounye a menm. Ok, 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 ok. Bagay la di, mezanmi. Bagay la di. Oh, m pa ko di nou sijè a. M di nou l deja. Se bòn ane. Bòn ane. Men se dekouvèt sa m fè, m pral di nou kisa l vle di. Selon dekouvèt m fè nan diksyonè sa a. Ki rele, monchè, m pa konnen si nou pap jwenn, nou pap ka jwenn diksyonè sa a non, men si l egziste, fò nou jwenn li. Diksyonè sa a rele Dictionnaire des significations des termes et expressions utilisés par les hommes sur la terre. Men kòman diksyonè a rele. Sa di si nou pa al chèche l, se pa mwen pou n ap di m ap di nou bagay m pa jwenn li okenn kote. Enben, diksyonè sa a, ou ka jwenn li nan libreri Lakonsyans. Ou ka jwenn li nan libreri Memwa. Nan libreri Entèlijans. Ou ka jwenn li nan tout libreri sa yo. Enben, nou pral ba w li. Signification des termes et expressions utilisés par les hommes sur la terre. Se la mwen fè dekouvèt la, kote m al kwaze ak sa mo bòn ane sa a vle di. Tout moun pran ti chèz ba w, chita pou tande. Paske si l pa t la, kòman m t ap fè jwenn li? Fò l te la, fò l egziste. M pa konn nan ki è. Si se è pase a oubyen si se è pa nou an. Men m plis kwè se nan è pa nou an, nan lè pa nou an la. M plis kwè se li menm. Ann ale. Mo bòn ane a, m pral ban nou sa l vle di. Ann ale. Nou pa byen pèdi tan. M p ap pèdi tan. M p ap pèdi tan. Sa di m ta renmen w konprann sa mo sa vle di. Paske si tèlman anpil, li si tèlman varye, m pa konn ki bò pou m kòmanse, m pa konn ki bò pou m manyen mo a. Tèlman mo a, tèlman mo a varye. Bon, ok, n ap kòmanse. Bòn ane, kisa l vle di? Daprè nou menm, daprè sa ke nou di a, bòn ane vle di, bon, deja an kreyòl, mezanmi, m pa ka, kisa m pral di la a? Sa vle di ane a, moun nan swete w pase l byen. Se sa l ye, se yon swè, l swete w pase ane a byen. Se sa l vle di, se sa m panse l ta vle di. Si yon moun panse l vle di yon lòt bagay, l a fè m konnen. Paske m pa t vle fè anyen akoz de vwa m, men m di m pa ka kite dekouvèt sa a pase. Bòn ane vle di, daprè nou menm, moun nan swete w yon bòn ane, l ta renmen w pase yon bòn ane. M panse se sa. Sa vle di, si se pa sa, n a ede m. Men, lè m rive nan liv la, lè m rive nan liv sa pou m fè dekouvèt la, nan diksyonè sa, diksyonè sa ki rele Dictionnaire des expressions et des significations des mots utilisés, des termes utilisés par les hommes sur la terre. Men lè m rive nan diksyonè sa, mezanmi, sa m wè m pa ka pale. Ebyen, anvan m kòmanse, m ap swete tout moun bòn ane. ak Jezi. M swete tout moun bòn ane, piske tout moun ap di l, m oblije di l, paske sou latè m ye. Se pa paske m fè yon dekouvèt pou m pa di l, hein? M gen dwa fè yon dekouvèt, men dekouvèt la poko aji sou mwen. Men kanmenm m fè dekouvèt la. M ap swete tout moun bòn ane o non de Jezikri. M ap swete tout moun bòn ane ak Polo 5009. M ap swete tout moun bòn ane avèk Atomy ki pral fè yon vèy an Ayiti, paske 6 janvye l ap ouvri. M ap swete bòn ane a tout moun ki vle fè yon biznis pou ane sa. M ap swete bòn ane a tout papa yo. M ap swete bòn ane a tout manman yo. E bòn ane a tout pitit yo. E bòn ane an jeneral a tout fanmi ki egziste sou latè. Bòn ane. Sa vle di m pa manke anyen la. Depi w se moun, ou ka yon manman, ou ka yon papa, ou ka yon pitit. Ou fi, ou gason, ou pitit. Epi, tout moun jwenn. Men kounye a, ann ale. Nou konprann bòn ane wi nan sans pa nou an, paske tann dat n ap itilize l, nou gen dèy de milenè n ap itilize l, sa vle di nou konprann li. Men lè m al nan diksyonè sa a, lè m ale nan ansiklopedi sa a, e m te di w kote w ka jwenn li deja, m p ap resite l ankò, enben, men sa m jwenn. Men sa m jwenn. Men sa m jwenn. Ok? Bòn ane pa vle di bòn ane jan nou konprann nan. Sa vle di jan nou tout konprann li an, se pa sa bòn ane a vle di. Hein? Èske nou ka konprann sa? Mezanmi. Ooh, m pa wè sa pou m di. M pa wè sa pou m di tèlman bagay la melanje nan men m. Mezanmi, mezanmi, ban m pran yon ti tan, talè, talè, talè. M ap pran yon ti tan pou m ka aranje bagay la nan lespri m. Paske m pa wè sa pou m di. Tande, ok, m ap ekri l aprè. M a ekri tout sa ke m rate, m a ekri yo. Ok, bòn ane. Tout moun ou wè k di w bòn ane, tout moun ki di moun bòn ane, li menm li met nan tèt li, li di w bòn ane, ou menm tou w met nan tèt li, nan tèt ou moun nan di w bòn ane. Sa vle di, w ap pase yon trè bòn ane si se pou pawòl moun sa. Ok? Se sa sa vle di. Men, pa bliye, tout moun ki di w bòn ane, Selon diksyonè sa a, diksyonè signification des termes et expressions utilisés par les hommes sur la terre, sa, men sa l siyifi. Lè moun nan di w bòn ane a, ou ta ka konprann sa? Li pa vle di w sa w kwè a vre, mezanmi, mezanmi, mezanmi. Talè, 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 talè. Talè! Wi, avan tou men sa pou nou konnen. Fò nou konn sa. Men sa pou nou konnen avan tou. Pandan ke moun nan ap di w bòn ane a, wè vwa a gentan chanje wi. De tanzantan vwa ap chanje. Men pa bliye, tout moun ap swete w bòn ane, ap swete w siksè, ap swete w reyisit, ap swete w viktwa. O, se pou reyisi nan tout sa w ap fè. Se pou pwospere nan tout sa w ap antreprann. Ap swete w sante, eksetera. Ap swete w tout kalite swè. Men, tande, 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 tande. Ou wè lè moun nan di w bòn ane a, si w vle resevwa yon bagay nan bòn ane moun sa a ap swete w la, omwen fò w gen, fò w konn kèk bagay. Omwen fò w konn bagay sa yo. Men m pral site yo ba ou. Premye bagay, si w ta vle yon bòn ane yon moun rive sou ou, premye bagay ou ta sipoze konnen, ou ta sipoze konn Bondye. Paske kiyès ki ka fè w pase yon bòn ane vre, se Bondye. Men si moun nan swete w bòn ane, si w pa konn moun ki swete w bòn ane a, si w pa konnen mèt mèt bòn ane sa a, moun ki ka fè w pase l la, enben l ap difisil pou w pase yon bòn ane. Èske w konprann sa? 2, fò w konn verite a. Toujou pale de Bondye. 3, fò w konn pawòl Bondye. 4, fòk ou aplike pawòl la. 5, fòk ou aplike amou Bondye. Fòk ou aplike padon Bondye. 6, fòk ou respekte lòt moun. Ou pa ka pase yon bòn ane san w pa respekte moun. An ou di m ou pral manke tout moun dega pou ane a epi ou pral pase yon bòn ane. Konsa tou ou ka retwouve w nan prizon, ou ka retwouve w lopital, ou ka retwouve w blese a yon kouto, ou ka retwouve w blese a yon bal, ou ka retwouve w nenpòt bagay ka rive w si ke w pa respekte lòt moun. Èske w panse w ka pase yon bòn ane vre si w pa respekte lòt moun? 7, fòk ou respekte papa w, fòk ou respekte manman w, fòk ou respekte zanmi w, frè w ak sè w, fòk ou respekte yo. Hein? Ou pa ka pase yon bòn ane si w pa respekte moun sa yo. 8, fòk ou gen lanmou nan kè w pou lòt moun. Konprann? Fòk ou gen lanmou nan kè w pou lòt moun. Sa a trè senp, ou konnen l. 9, fòk ou aprann pataje sa w genyen ak lòt moun. Konprann? Pou pase yon bòn ane vre. W ap fè moun nan pase yon bòn ane, moun nan ap fè w pase yon bòn ane. Men fò w konn pataje, fò w aprann pataje sa w genyen ansanm ak moun nan. E dizyèm nan ki se respekte prensip lavi a. Kèlkeswa prensip lavi a bay, respekte l. Kèlkeswa prensip ou jwenn, respekte l. San sa, ou p ap ka pase yon bòn ane. Kèlkeswa moun ki ta di w bòn ane a. Sa di m poko antre nan dekouvèt la la non. Non sa se swè, sa se limyè m ap fè pou ou pou ka pase yon bòn ane jan moun nan di w la si se te vre. Si se te moun nan ki t ap ede w pase yon bòn ane, enben ou dwe aplike prensip sa yo pou tèt ou, pou bòn ane moun nan ka rive sou ou. Konprann? Premyè bagay m te di w pou bòn ane a rive sou ou, fò w konn Bondye, fò w konn verite a, fò w konn pawòl la. Konprann? Fò w aplike pawòl la. Fò w aplike amou Bondye, padon Bondye, renmen moun, padone moun. Fòk ou respekte lòt moun, fòk ou renmen papa w, manman w, frè w, sè w, zanmi w. Sa yon moun pa t bezwen di w sa. Hein? Fòk ou gen lanmou nan kè w, ou wè sa repete 2 fwa, kote ke yo te di w fò gen amou, fò gen padon, l repete 2 fwa, tèlman lanmou an enpòtan. Fòk ou gen lanmou nan kè w. 9 la, l te di w fò aprann pataje sa w gen ak lòt moun. Kisa k ap fè w aprann pataje? Kisa k ap pouse w pou pataje? Se lanmou. Se lanmou w genyen. Se sa k fè Bondye te tèlman renmen nou. Li bay. Depi w renmen, fò w bay. Bon, w di w renmen, w pa bay. M pa kwè w pral nan negativite la. Depi w vle pase yon trè bòn ane, sou deklarasyon zanmi w, frè w, sè w, manman w, papa w, kèlkeswa moun k ap swete w li a, ou menm fò w gen 10 bagay sa yo nan lavi w ke w ap aplike, ke w ap fonksyone avè yo, ke w an amoni avèk yo. Men se sa ki baz pou ta pase yon bòn ane, si se sou deklarasyon yon moun ou t ap pase yon bòn ane vre. E dènye a ki se respekte prensip lavi a. Respekte kèlkeswa prensip lavi a. Respekte l. Sa ou pa ka pase yon bòn ane san sa. Kèlkeswa nan domèn nan, lavi a gen prensip, respekte l. Mwen menm, gen prensip, fò m respekte. Kèlkeswa m janm fò m respekte l. Ou menm gen prensip, fò w respekte. E gen prensip depi nou pa respekte l, y ap mete prensip sou nou. Ou konprann? Lè konsa, nou pa ka di, nou pa ka di, nou pa ka di moun nan se abi y ap fè nou, se bagay, men gen kèk respè se pou fè l. Gen de pwovèb, pwovèb la di, moun ki vle respè a, se li k chèche respè l. Se ou, se ou k konsome respè w. Ou respekte tèt ou dabò, apre sa pou moun respekte w. Apre se sa, respè a trè enpòtan, respekte prensip yo. Ok? Trè enpòtan. Mezanmi, tande. Tout moun se bòn ane, bòn ane. Kote w pase, bòn ane. Rezo sosyo, bòn ane. TikTok, bòn ane. YouTube, bòn ane. Facebook, bòn ane. Instagram, bòn ane. Bon, m pa konn lòt yo, m pa konn lòt yo. Nou konnen m pa konn tout. Telegram, bòn ane. AudioNow, bòn ane. Tout kalite radyo, bòn ane. Televizyon, bòn ane. Tout kote nèt, se pidetwal, se bèl fèt, bòn ane. Mezanmi! Bòn konduit pa ladann non. Tout bòn ane sa w tande a la, bòn konduit pa ladann non. Hein? Bòn ane sa ta dwe mache a bòn konduit. Men frè m, yo pa t envite bòn konduit pou ane a, papa. Yo pa envite l. Yo pa envite l! E pa la ou pral pase bòn ane a. An la ou pral pase yon bòn ane san bòn konduit. San w pa konn kòman pou konpòte w nan yon sosyete, san w pa konn kisa pou w fè, kisa pou w pa fè nan yon sosyete. Jan m te di a, jan prensip yo, ou pa konn okenn prensip, ou pa vle aplike okenn prensip, epi ou pral pase yon bòn ane. Welele. 6 milya bòn ane te mèt tonbe sou ou. Kòm yo di gen 6 milya moun nan sou planèt tè a, enben 6 milya moun te mèt swete w bòn ane. Depi w pa respekte sa nou sot di w yo la avan nan videyo sa, depi w pa aksepte yo, se lave men siye atè. Depi w pa respekte yo. Se vre w ka wè w ap fè eksplwa. Sa se biznis pa w. Se vre w gen dwa w ap fè pwogrè, w ap achte bèl machin, w ap achte bèl kay. Sa oke, pa gen pwoblèm. Se lave men, siye atè. W ap fè pwogrè, se vre? Pwogrè pou ale anba tè. W ap fè lajan, se vre? Lajan pou kite pou frè Jan. W ap fè eksplwa, se vre? Eksplwa pou yo ka eksplwate w pi byen. Lè w panse se eksplwa w ap fè, poutan se chimen w ap montre pou yo koupe kou w. Se teknik w ap bay. Yo di w se tòti k montre kòman pou yo koupe kou l. Se li k rale kò l met deyò pou yo pran l. Yo pa t ap janm ka pran l kote l ye a. W konprann? W ap fè eksplwa, e poutan eksplwa w ap fè a, se montre w ap montre moun nan tou pi posiblite pou l fè eksplwa sou tèt ou. W konprann? W ap fè moun abi, se vre. Moun pou koupe zèb anba pye w. E sa w ap fè? W ap fè moun, se vre. Moun sou moun, w ap genyen moun. Ou di w ap fè moun, w ap fè moun, w ap gen moun nan gwoup ou. Men tout moun sa yo, ou konn ki moun yo ye? Moun ki pral sèvi pi devan pou koupe zèb anba pye w. Ou konprann? E pou sa w ap fè moun sa yo. Bòn ane a vle di plis ke sa m sot di la yo. Bòn ane a vle di plis ke tout sa m sot site, ke tout sa m sot di, 10 prensip. A, bòn ane. Bòn ane kite bagay sa yo dèyè lontan. Ou konprann? Li vle di plis ke sa. A, yon moun ap touye moun, bòn ane. Sa w panse? Yon moun ap touye moun, bòn ane. Yon moun ap egòje moun, bòn ane. Hein? W ap bay manti sou moun. W ap fè yo revoke moun nan travay li. Tèlman w pale moun nan mal a yon lòt moun, ou fè y ap imilye l depi l parèt. Yo tout demake. Y ap imilye moun nan, fè l wont. Bòn ane. W ap vòlè bagay moun. Bòn ane. Ou prete w pa remèt. Bòn ane. W ap aji tankou moun fou. Epi w pral pase yon bòn ane? Hey, welele. Konsa? Konsa w pral pase bòn ane a? Tèt chaje. Tèt chaje. Epi, pandan w wè n ap di nou pral pase bòn ane, bòn ane a, gon ènmi la. Ènmi an p ap jwe non. Ènmi an se tout ti bagay l ap veye wi. Tout ti sa w fè. Epi li ranje, li ranje, li ranje, li fè l parèt yon gwo bagay. Epi jis pou ka bay. Ènmi an ap fè sa. M konnen sa. M konnen tout sa l ap manniganse. Paske li menm se akize l ap chèche akize moun. Se sa l ap fè. Sa di si ènmi an ap jwe tout ti kwen pou l akize w, epi ou menm ou ba l tou vid sou ou, se vre mwen m gen dwa fè erè. Pa gen moun ki pa fè erè. M gen dwa fè yon erè. Men ènmi an li menm l ap pran erè sa. Li te pran a 10 degre, enben l ap mete l 20, 25, 30, 50, 40. L ap voye l moute. Paske ou te wè sa l te fè pou Jòb. Ou te wè sa l te fè. Ki pawòl li t ap bay. Ki eksitasyon l t ap bay Bondye pou te atake Jòb. Nou pa nan Jòb. Men m ap fè w konnen, bòn ane sa a, li konplike nan men nou tout. Se pa nan men m sèlman. Se pa nan men w sèlman. Se pa nan men l sèlman. Nan men nou, nou tout. Paske kote n ap fonksyone a, Ènmi an la. Li wè sa n ap benefisye. Li wè jan lavi ap fonksyone. Li wè jan n ap fonksyone byen youn ak lòt. Men sa l fè, l ap toujou chèche yon kote pou l pase. L ap chèche yon kote pou l pase. E sa k parèt pi mal la, nou ba l kote a ankò. Nou menm ki ba l kote a tout konsyans nou. A tout bon sans nou, nou ba l pozisyon an l pase. E depi l pase, frè m, l ap al chita nan yon kwen. L ap pran fòs, l ap pran fòs, l ap gonfle, l ap gonfle. E lè l pete sou nou anndan sa a, monchè, dega. Sa k fè mwen menm, se pou nou rete anba zèl Bondye. Toujou priye Bondye. M te fè nou konnen nan emisyon a, nan videyo avan m te fè sou Jòb la. M te fè w konnen moun fè mal yo pase mizè, moun fè mal yo soufri. Èske se pa nòmal? Wi, se nòmal. Men m te fè w wè tou, moun pa fè mal, moun pa fè anyen epi w ap soufri. Gen sa tou. Sa vle di bagay yo tèlman sansib. Se pa paske m ap pale konsa, se pa paske m gen pwoblèm ak yon moun, se pa paske, non, se pa la m ye. Se pou m montre w tèlman bagay yo difisil pou n pa bay ènmi an jou sou nou. Pou nou pa ba l tou vid sou nou pou l akize nou. Paske toujou l ap jwenn, ou gen dwa fè yon bagay senp la. Ou fè l senp, ou pa t konnen vrèman si sa t ap yon pwoblèm pi devan. Epi pi devan lè w rive, ou tande sa pa t bon. Men sa w fè, men sa w fè, men sa w fè. Yo mete sèl, yo mete piman, yo mete, wi, sa ka rive. Men lesansyèl, se pou nou viv yon fason pou n pa tèlman bay ènmi an tou vid pou l antre, pou l aji nan mitan. Se sa m vle di lè w wè m ap di w bòn ane a, a tout sa n ap fè yo, l ap parèt difisil vrèman, paske gon ènmi ki kanpe la, k ap chèche tout erè w fè. E kote w fè erè a, ebyen li pran l, la pral fè sa l vle avè l, li pral anbeli l, li pral epise li, li pral ba l tout fòm jis pou w kapab pran nan cho. Se sa k fè m di sa. Se pa paske m nan pwoblèm ni m nan bagay okenn moun, men m vle fè limyè a parèt. Lè w fonksyone byen an, li bon pou ou. Konsa tou, menm lè w pa ta fonksyone byen, ènmi ap jwenn bagay pou l al di sou ou. Ou pa konprann? Sa vle di, se sa k fè m ap pale konsa. Pa panse m nan pwoblèm a moun, non m ap tire pwen sou moun. Non, m pa la ditou, ditou, ditou. Se limyè m ap fè de yon bagay ki trè, trè enpòtan pou nou pase yon bòn ane. Oke? Ann fè yon ti dekouvèt. Ann fè yon ti dekouvèt de bòn ane a. Pou nou wè sa l gen ladan l. Sa bòn ane a gen ladan l. Vwa a di l p ap ban m pase non. Vwa a pa vle ban m pase non. Vwa a di monchè, m p ap kite w fè bagay sa. Vwa a pa vle ban m pase mezanmi. Vwa a pa bon. Ok, ann fè yon ti kalkil de ane a. Bòn ane a, pou nou sa ane a gen ladan l. Ok, lè yon moun di w bòn ane, kisa bòn ane sa gen ladan l? Kisa k konstitye ane a? Nou pral gade ansanm. Menm lè w wè vwa a pa bon, reziye w, paske fò m ba w enfòmasyon an, fò m mete dekouvèt la a ni, pou tout moun ka wè, tande, analize e konprann sa pou yo konprann. Yon ane, sa k pase yon ane? Kisa k gen nan yon ane? Ok, n ap fè yon ti dekòtike ane a pou nou wè sa k gen ladan l. Gen anpil ti mesaj yo voye la, m wè, ladan l m wè l, m p ap di se mwen ki fè l, se pa mwen ki fè l, m pa fè anyen. M wè l epi m tou fè dediksyon an. M wè ane a l konpoze de jou, li konpoze de semèn, li konpoze de mwa. E yo fè lòt bagay toujou ladan l. Enben, nan jou a, ane a yo di m li gen 365 jou. Pafwa m konn tande yo di eka, pafwa yo pa di. Nan semèn nan, konbyen semèn ane a gen? Li gen 52 semèn. Konbyen mwa? 12 mwa. Ok? 12 mwa. Men sa k pase? Lè m fè yon ti kalkil, selon sa moun yo fè, ok, selon sa kalkil m wè moun yo fè, yo di 1 an, 1 an ki se bòn ane a, li gen ladan l 8760 è, li gen 525 600 minit, li gen 31 536 000 segonn. Se sa selon kalkil yo fè a 365 jou a. Se sa yo wè ke l genyen ladan l. Men si yo ta mete eka a tou, si nou ta mete eka 365 jou eka, l ap gen 8766 è, l ap gen 525 960 minit, l ap gen 31 557 600 segonn. Sa se si e sèlman si. Ok. Men ki kalkil m fè mwen menm? Ann ale. Se mwen k fè sa. M pa jwenn li okenn kote, m pa wè l okenn kote, men se mwen k fè l. Pandan m ap fè aranjman, m wè l parèt epi m fè l, epi m dekouvri yon bagay. Ok, nou gen 365 jou, nou gen 52 semèn, nou gen 12 mwa. Ou konn sa m fè? M adisyone tout. 365 jou plis 52 semèn plis 12 mwa, li ban m 429 jou, semèn, mwa. Sa di antre jou, semèn, mwa, li ban m 429. Ou konn sa m fè a 429 la? An, m pran 429 la, m adisyone l. M pran 4, m plis li pa 9. M pran 4, m plis li pa 2, 429. M pran 4, m plis li pa 2, ki ban m 6. M pran 6, m plis li pa 9, ki ban m 15. Ou konn a ki lèt 429 la, jou, semèn, mwa a egal? Ou konn a ki lèt? Lè m fè total la, lè m pran 4, m plis li pa 2, m plis li pa 9, li egal a 15. Ou konn a ki lèt nan alfabè fransè a? Ou konn a ki lèt? Nan alfabè fransè a, ou konn a ki lèt li apwopriye? Avèk lèt O. Ou konprann? Bon, kounye a la, nou pral fè yon rechèch. Nou pral fè yon rechèch. Ki mo nou ka jwenn nan o k ap fè nou viv byen pou ane 2000, kèlkeswa ane a, m pa pral fikse l yon ane, kèlkeswa ane a, yon nouvèl ane k ap vini, ki mo nou pral jwenn nan diksyonè, nan tout lis mo ki kòmanse pa O, ki se kenzyèm lèt de lalfabè fransèz, enben, ki kapab fè nou viv byen. Ann al fè yon analiz, ann al chèche pou nou wè. E m pa t gentan chèche, m pa t gentan chèche, men m gade kèk, m gade, m gade, m gade, men m pa t fasil pou m jwenn. Men se ou menm m ap mande ede m. Fè yon panse tou. Ki lèt nan lèt O, ki kòmanse pa O, kenzyèm lèt de lalfabè fransèz, ke w ka aplike pou ane nouvèl yo, nouvèl ane yo, ki kapab fè w viv li byen. Konprann? Se sa m ta renmen tout moun panse a sa, ki lèt li ye. E nou pral chèche lèt sa yo pou nou wè sa n ka fè avè yo, paske si nou jwenn kenzyèm lèt la, lalfabè fransè la se O, enben nou pral chèche de mo pou pi piti. N ap chèche de mo ki kapab fè nou byen pou ane sa. Ki mo l ta ye? Ok, n ap chwazi de mo. Si nou pa ka jwenn nou menm nan tèt nou, n ap chwazi de mo. E gen moun ki gentan jwenn, petèt se sa, petèt se pa sa. De mo sa yo, men n ap pran yo. De sèlman. N ap pran obeyisans e n ap pran dezyèm nan. Kisa n panse l t ap ye? Premye a se obeyisans, dezyèm nan se opòtinite. Men wè a de mo sa yo, nou pral chèche konn sa yo vle di pou n wè si sa ka fè nou pase yon bòn ane vrèman, vrèman. Men fò nou ta gen yon definisyon de mo sa yo. Selon Larousse, selon diksyonè Larousse, kisa l di, kòman l defini mo sa yo? Obeyisans la, li di se yon non feminen. Li di se l'action ou habitude d'obéir, de faire ce qui est commandé. Se sa ke sa l defini mo obeyisans la. Egzanp, li di, obéissance des enfants à leurs parents. Ok, etsetera. Ki sinonim mo obeyisans la? Se disiplin, se dosilite, se sèvilite e se soumisyon. Sa di se sinonim mo obeyisans la. Ki kontrè mo obeyisans la? Se kontestasyon, se dezobeyisans, se endisiplin, se endosilite, se ensibòdinasyon, se rebelyon, se rezistans e se revòlt. Ok. Men ki ekspresyon nou kapab jwenn nan mo obeyisans la? Yo toujou di refus d'obéissance. Konn pale konsa de refus d'obéissance. Yo di se yon enfraksyon espesifikman militè pouvant entraîner des peines de prison ou de réclusion. Sa vle di se ekspresyon sa, refus d'obéissance. Nou wè obeyisans la, yo di w se action ou habitude d'obéir, de faire ce qui est commandé. Konprann, nou jwenn sinonim, mo ki sanble avè l, ki prèske vle di menm bagay avè l, se disiplin, se dosilite, se sèvilite e se soumisyon. Ok, nou prale pou opòtinite a li menm. Selon analiz, definisyon, selon definisyon mo yo, nou pral wè èske mo sa yo ka fè nou pase yon bòn ane. Selon dekouvèt pèsonèl sa ke m ap fè atravè kalkil sa m fè a, se pa ko dekouvèt m jwenn nan diksyonè m ap pale w la non, e pa ko li non. Ok, opòtinite se toujou yon non feminen. Toujou yon non feminen m wè l ye. Li di m qualité de ce qui est opportun, de ce qui vient à propos. Yo toujou di discuter de l'opportunité d'une démarche. Se sa yo toujou di. Sinonim opòtinite se apwopo, byen fonde, konvenans e jistès. Nou jwenn yon lòt ti definisyon ankò, di occasion favorable, saisir une opportunité quand elle se présente. Sinonim okazyon. Okazyon se toujou sinonim opòtinite a. Ok. Sa se konsa Larousse, se konsa Larousse defini mo obeyisans e opòtinite a. Mwen m panse 2 mo sa yo sifi pou nou viv byen pandan yon nouvèl ane k ap vini e ki deja la, ki deja prezante, kote tout moun ap swete moun bòn ane, bòn ane. Sa vle di m panse avèk obeyisans e avèk opòtinite, 2 mo sa yo ki soti nan lèt O a, enben nou kwè n ap pase yon trè trè bòn ane. Men, ann al, ann al pi lwen, ann al pi lwen. Se nan lekòl lavi a w ye la. Ou tande? Nan lekòl lavi a w ye la, zanmi. Lèt O a se yon mo ki pi gwo e pi gran lèt ki eksprime Kijan Bondye ye? M pa kwè w te konn sa. Ou te konnen l. Ou te konnen l. Ou wè lèt O a? Se youn nan mo. Si w bezwen konn Bondye, enben fò w pase pa lèt O sa. E se li k pral ba w yon ide eksepsyonèl sou Dye. M pral ba w li talè. M pral ba ou l. Lèt O sa, wè m sot ba w pati literè kote ke sa diksyonè di, men kounye a mwen antre kòmsi m antre nan labib avè w la. Menm lè m pa nan labib non, men m antre nan labib. Paske m ap pale w de Dye, enben depi w ap pale de Dye, pa gen lòt kote w ka jwenn pawòl Bondye, se nan labib. Ok, enben, m di w lèt O a, se youn nan pi gwo lèt ki eksprime kòman Bondye ye, ki jan Bondye ye. Ann ale pou n wè si se vre. Si w bezwen konn ki jan Bondye ye, ou pral nan lèt O a, ki mo w ap jwenn k ap ba w yon deskripsyon de Dye? Ebyen, w ap jwenn yon mo ki di omnipotan. Wè? Omnipotan. Sa vle di Bondye gen tout pwisans. Li gen tout pouvwa. Dezyèm mo ankò toujou O a, w ap jwenn omniprezan. Menm lè se yon mo konpoze, m konnen sa, men kanmenm, se O. Pou w jwenn li, se nan O pou w ale. E w ap jwenn omniprezan. Sa sa vle di? Bondye tout kote an menm tan. Ok. E twazyèm mo a ankò, ki toujou se O, e sa m di w wi. Li omnisyan. Se vre wi, se yon mo konpoze li ye wi. Yo mete omni an devan tou le twa, men kanmenm se nan O w ap jwenn. Enben se apati de twa lè mo sa yo, e kòmsi ou prèske konn Bondye. Menm lè moun pa ka konn Bondye, men lè w konnen Bondye omnipotan, lè w konnen Bondye omniprezan, lè w konnen Bondye omnisyan, monchè ou konn yon bon ti pati nan Bondye. Paske gen yon katriyèm, si w pa konnen l, ou manke twa ka nan vi w. Ok, se pa la nou ye. Ok. Bon, pou moun k ap di m non, petèt se yon mo konpoze, ou pa ka pran l konsa, piske se omniprezan, omnipotan, omnisyan. Non, yo pa fin dakò. Bon, ok. Nou mèt pa fin dakò, men se yon limyè ke m fè. Pa gen anyen k di sa m di a, se sa. Paske m pa Bondye. E Dye k di sa l di, epi se fini. Men, m pral pran yon dezyèm fasèt pou ou nan omniprezan, omnipotan, omnisyan. Se vre wi. Nan 3 mo sa yo ki kòmanse pa O a, ki dezyèm lèt k ap kòmanse yon mo ke w jwenn nan 3 mo sa yo? Se P. Pase omnipotan, omniprezan. Sa ke l parèt 2 fwa. Poukisa l parèt 2 fwa? Li vle di yon bagay. Konprann? Li vle di yon bagay. Ki mo ou kapab jwenn nan P ki kapab kouvri yon bann bagay? Ki mo ou kapab jwenn? E pa ti bagay senp non k ap fèt la. Fò nou gen sans nou. Fò nou met sans nou la. Ki mo kapab, piske ou te di m omni, se yon mo konpoze, se yon mo, ou konprann, se pa yon mo vrèman, kòmsi yon mo ki pwòp a li menm, kòmsi se yon melanj yo fè. Wi, ou ka di sa, si se sa l ye, m pa ka kont ou. Men dezyèm fasèt la, ki dezyèm mo ou jwenn plis nan 3 mo sa yo se P. Enben ki mo nou ka tire nan P epi ki ka pote yon gran chanjman, ki ka fè w kontinye wè ke y ap pwouve w ke Dye se Dye. Gen anpil mo, men n ap pran youn. Konprann? N ap pran youn. N ap pran padon. Konprann? N ap pran padon. Sa k pase? Padon se youn nan pi gwo mo k te ka egziste. Si w ta jwenn padon fè wout avè w pou ane sa a, pitit. Frè m, sè m, zanmi m, kèlkeswa sa w ye a, l ap itil ou anpil. Paske men youn nan bagay ki fè yon moun ap touye moun, yon moun pa vle wè moun, yon moun ap panse mal pou moun, se padon an. Paske si m fè w yon bagay, lè m vin wè m konprann m fè w yon bagay, m di, a monchè, m te fè w tèl bagay, oubyen w ta vin di m m fè w yon bagay. M di, a monchè, m te fè sa vre, eskize, e pa fòt mwen, padon, padon. Moun nan pa ka pa konprann. Kèlkeswa jan sa ye a, depi w di yon moun padon, ou te fè yon bagay, ou di w padon, moun nan soulaje, moun nan santi l retwouve l. Li rejwenn li. Men padon se youn nan gwo mo. Men padon li menm, padon an pa anyen non devan, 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 devan mèt li, sa m ta di paran ni. Paran padon, konn kòman l rele? Padon pa mèt non. Menm lè w tande P sa m di w sa padon. Gon mo k pi fò ke padon wi, kisa l ye? E nou pa jwenn youn nan lèt, nan omniprezan, omnipotan, omnisyan, nou pa jwenn youn nan lèt sa la. Men li parèt atravè padon. Atravè padon an li parèt, kisa li se amou. Kisa amou an fè? Renmen fè Bondye desann. Li vin mouri sou lakwa pou nou. Men sa k pase, pandan l sou kwa a, ki mo ou konnen k parèt? Se padon, wi. Li di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Hein? Men, men, men chema, m ap ba w chema. M te nan padon, m kite padon. Kounye a m ap di w paran padon, papa padon, manman padon. Ou konn kiyès li ye? Amou. Men w konn Amou li menm, sa k pase l Amou? Li gen de pitit. Premye pitit la rele Done, dezyèm pitit la rele Padone. Se pa pa done non, padone. Ou wè sa? Amou. Amou, sa k pase? Li fè Bondye desann, sa Bondye fè? Bondye vin ba w. Bondye ba w Jezi, ki se done. E lè Jezi sou kwa a, kisa l fè li menm? Li di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Sa vle di, ou wè, ou gen dwa nan tout plenitid konesans Bondye atravè mo o a, ki se omniprezan, omnipotan, omnisyan. Epi kote w nan menm li menm nan ankò w jwenn padon an, ki se pitit lanmou ki asosye avèk, avèk done, amou, Done, padone. Se yon sèl package la. Menm jan a omnisyen, omnipotan, omnipotan, omnisyan, omniprezan. Menm bagay. Sa vle di 3 kont 3. Omnisyan, omnipotan, omniprezan, amou, padon, done. Amou, done, padon. Ok, wè package la? Sa vle di pou montre w, ou pa ka byen san w pa konnen kisa pou fè pou byen. Konprann? Ou pa ka byen san w pa konnen kisa pou fè pou byen. E si w byen san w pa konnen si w byen, e kòmsi w pap byen paske w pap konnen si w byen, w pap konsyan de w byen. Men sa vle di w ap fonksyone mal. Sa vle di si ou dwe konnen nan sa w ye a, nan sitiyasyon w ye a, ou dwe konnen. Sa vle di. Tout sa k ap fè tout lojik sa m ap di a la, tout sa, se bòn ane. Bòn ane. Men kounye a nou pral antre dirèkteman nan dekouvèt la. Ok, men nou, men bagay la, men ni, men dekouvèt la. Tande byen, se sa sa vle di. Bòn ane ta sipoze pou 365 jou. Pa egzanp, si yon moun di w bòn ane, si m di l ta sipoze pou 365 jou, ou wè m fè yon erè. Paske yon ane egal a konbyen jou? Yon ane egal a 365 jou. Se pa vre? Si m ta mande w sinonim bòn ane, kisa w t ap di m kòm sinonim? E kòmsi w te mèt di bon 365 jou. Paske bòn ane egal a 365 jou. Se yon lòt mo m itilize pou m di. Pou m di bòn ane, pou m di ane a, epi m di 365 jou. Ok? Sa vle di, se sa li ta sipoze ye. Men, ou wè lè ou rankontre yon bagay ou pa ko konnen, e kòmsi diksyonè a pale avè m. L ap konvenk mwen, paske li pa ka konvenk mwen. L ap konvenk mwen, l ap di m, Bòn ane ta sipoze pou 365 jou. E m konnen yon ane gen 365 jou ladan l. La m pèdi. Se nòmal pou m pèdi. Pase lè w al lekòl, ou te aprann kèk bagay. Sa w aprann nan, se yon jijman li ye pou ou. Se swa l jistifye w oubyen l dezapwouve w. Pase m te konnen yon ane gen 365 jou ladan l oubyen 365 jou eka. Youn ou lòt. Oke? Kounye a la, jan diksyonè a fè m konnen, li fè m konnen. Yon, lè yon moun di w bòn ane, li ta sipoze, sa vle di e pa sa. Se la m pèdi a. Li ta sipoze pou 365 jou. Se sa l di m. Men, an un mot, sa l vle di m, bòn ane moun ap swete w la, se pou yon sèl jou li ye. Men bagay. Bon, sa l di m nan la, m pa di anyen. M pa di anyen, men l santi m pa pran sa l di a, m pa pran l. Paske li di m bòn ane, yon moun di w la se pou yon sèl jou. M pa di anyen. Lè m pa di anyen, li kontinye. Kounye a l mande m, ki sinonim bòn ane? E sa m te di nou talè a, 365 jou. M di, enben, ou pa ka di m sa w di m nan. Ou pa ka di m sa w di m nan. Ou pa ka di m bòn ane se pou yon sèl jou l ye. Se kounye a se diksyonè k ap konvenk mwen. E menm jan, e menm sistèm, tande. E menm bagay, depi w pa konn yon bagay yon moun di w l, ou pa ta sipoze demanti l. Konprann? Nou toujou fè erè sa. Lè w pa gen yon limyè de yon bagay, moun nan annik di bagay la, se vre sa w wè moun nan di a, ou pa wè resanblans la vre. Konprann? Epi, ou kategorikman di, e pa vre, e pa vre. Sa pa konn rive? Oh, sa rive chak jou, monchè. Chak jou moun ap demanti moun. Bon, ok, m pral ba w egzanp. M pral ba w egzanp. Ok, m pral ba w egzanp. E pa manti ou di, e pa vre. M on egzanp. Kote ke yon moun di yon bagay, epi tout moun di l se pa vre. M pral fè w tande l. Konprann? M pral fè w tande vwa, m pral fè w tande dyalòg la. M bay 30 segonn. M pral fè w tande l. Kote ke yon moun di yon bagay, epi tout moun di, e pa vre, e pa vre, e pa vre. Epi kou l fin pale, ou pral wè sa k te pase. Tande, tande. Medam, pa gen diferans on nèg on timoun non, on ti bebe non. Ah wi. Timoun nan rele w manmi, nèg la rele w manmi. Timoun nan leve w nan mitan nwit pou ba l tete, nèg la leve w nan mitan nwit. Èske w tande? Sa di pou moutre w se pa jodi a, se pa jodi a. Konprann? Se pa jodi a, depi yon moun di w yon bagay ou gentan kouri dèyè l. E pa vre, e pa vre. Men sa k pase aprè. Yo menm ankò yo jistifye sa k di a se sa. Men se menm sa k ap pase la, ak dekouvèt sa ke m fè a. Kote ke m pa ka konprann sa k ap di a, men m oblije antre nan mwen menm, m fè yon ti silans. Epi lè m vin dekouvri, m wè gen yon bagay ki diferan. Tande. Men sa l fè m konprann, frè m, sè m, zanmi m, tout moun k ap tande. Vwa a dwòl, se vre. Reziye nou. Men sa l fè m konprann. Li di m detwonpe m. E kòmsi diksyonè a pale avè m. Jan m te kwè a, jan m te konprann nan. Li di m detwonpe m. Bòn ane ou wè moun nan di w la. Men sa l di m wi, se sa l di m m ap di w la. Bòn ane ou wè moun nan di w la. Se pou yon sèl premye jou nan ane a li ye. Ok, e pale l ap pale m ap tande. Aprè sa, li pa konn afè w. Naje pou soti. Se sa m wè nan diksyonè a, se sa m wè. Li di m, li di m konsa, èske w wè gen de fèt nouvèl an nan yon ane? M di non. Sa di nouvèl an ki fèt premye janvye. Èske w wè gen de premye janvye nan yon ane? Men li di, men se sa. Sa vle di, jou w wè l di w bòn ane a, e jou a sèlman. Rès yo pa ladan l. M di, gen koze. Li mande m ankò, èske w wè gen de 14 fevriye nan yon ane? 14 fevriye, fèt amoure, fèt chokola, moun yo toujou, amoure yo toujou ap fonksyone ansanm, yo toujou ap bagay. Li di, èske w wè gen de jou sa nan yon ane? M di non. Epi pandan sa m ap tou ba w ti istwa sa. Pase chak moun viv, chak moun viv jou yo yon fason. Gen yon seri de mesye, depi wè jou 14 fevriye pral rive, konn sa, yon jan yo kreye yon diskisyon a fi a, epi yo nan pwoblèm pou jou a, epi jou a pase. Epi kou jou a vini, fini, yo tounen. Sa di yo kreye yon mwayen pou yo sote jou a, pou yo pa bay kado, pou yo pa bay, yo gen dwa pa gen kòb. Sa e pa tout moun ki fè sa. M tou di nou sa. Kèk moun, kèk nèg ki entèlijan ki konn fè sa. Men m te dekouvri yon bagay, gen yon moun, yon fi, k ap fredone yon chan epi l ap chante. Men, li pa wè si moun ap gade l, li pa wè si moun ap tande l. M sonje yon mizik lontan ki te chante 14 fevriye. Yon bagay konsa, yon bèl mizik, tout moun renmen chante l. Epi, se mizik sa n tande ti dam nan ap chante. Epi, nou menm, nou la n ap tande. Men li pa janm wè si n ap tande l. Nou pa konn ki kou l pran, ki sa k pase l. Epi, ou pa konn wè lè w ap fredone yon chen epi w ap chante, w ap, w ap, w ap, kòmsi m ta di sa, kòman bagay la ye, lè w ap, w ap fè yon bagay, w ap enpwovize. Sa di w ap chante yon bagay, ou pa menm konn sa w ap di a, men w ap wè pawòl la ap vini, w annik lage l. Ebyen, se konsa. Ti dam nan ap chante, epi l ap enpwovize. Ebyen, se pa konsa chan an ye non, jan l ap chante l la. Men lè n gade nou wè chan an, sa l di a fè sans. Kisa l t ap di? Bon, m pa fi, m p ap janm ka bay vwa fi pou m ta di w sa l di, men chan di, chan di konsa, 14 fevriye mwen toujou tande bèl ti pawòl. Apre sa, m pa janm tande yo ankò. Lanmou, lanmou. Se konsa l t ap chante, se li menm, se pa mwen menm. Ou konprann, li di 14 fevriye l toujou tande bèl ti pawòl. Men apre sa l pa janm tande yo ankò. Sa se li menm, se eksperyans pa l. Men se pa konsa mizik la ye vre. Men sa se kèk bagay ki enspire l sa. M pa kwè se yon bagay li fè. Paske ou santi se pa yon bagay li te prepare l ap di a. Sa vle di pou montre w, sa k ap di a m yon ti jan kòmanse konprann. M kòmanse konprann. Ou konprann? Sa m ap wè a, sa m ap viv la. Ou konprann? M kòmanse ap konprann li. Li di èske w wè gen de premye janvye nan yon ane? Èske w wè gen de 14 fevriye nan yon ane? Li di èske w wè gen de fèt Pak nan yon ane? Ou pa wè jou sa a, tout moun nan gad fim Jezi, yo y ap prepare yo pou Sentsèn. Yo p ap kase yon ze. Yo pa ka kase yon ze. Li di w pa wè e konsa, lè y ap pase fim Jezi, moun ap kriye, dlo ap sot nan je yo, li te soufri pou yo. Men yon sèl jou nan yon ane? Li di wi, se yon sèl jou nan yon ane. Apre sa, tout jou yo, moun yo degidon. Bon, m pa t konprann sa. Epi l kontinye toujou, li di m konsa, ou pa wè se yon sèl fèt dèmè ki genyen nan yon ane? E konvenk l ap konvenk mwen paske l wè m pa kwè sa l ap di m nan. Ou konprann? M pa kwè ke bòn ane a se pou yon sèl jou l ye, se pou sèl premye jou a l ye. Toujou moun nan di w la. M pa t kwè sa. Kounye a l ap konvenk mwen. Li di m konsa, èske m wè gen de 14 fevriye nan yon ane? Èske m wè gen de fèt Pak nan yon ane? Èske m wè gen de fèt dèmè nan yon ane? Di fèt dèmè. Èske w wè gen de fèt dèmè? Ou pa wè se sèl an me fèt dèmè? Ou konn tande yon lòt ankò? Enben apre sa, sa k pase? Ou pa wè jan moun yo ap maltrete manman yo, jan y ap pale a manman yo, jan y ap bay, epi jou fèt dèmè a, ou pa wè sa yo fè, yo pot kado, yo pot flè, yo pot tout bagay. Di se yon sèl jou a, frè m, se yon sèl jou a. Nan mwen m pa vle konprann, l ap fè m konprann, l ap souke m pou l fè m wè klè. Wè gen de lè ou si tèlman toudi pa sa w tande, pa sa w viv, ou pa ka wè reyalite a. Ou pa kapab. Misye di m, tout fèt yo, tout sa w wè moun ap swete w se pou yon sèl jou li swete w. Bon, misye ale pi lwen nèt, li di w tout. Apre sa l di m konsa, fèt dèpè pa tèlman fete, men, fèt dèpè pa tèlman, yo pa tèlman fete fèt dèpè, men li egziste. Men èske w wè l fete de fwa nan ane a? A, m oblije di non, paske se non l ye. Misye kòmanse jwenn mwen. Apre sa, l di konsa, bon, dènye fèt pou ane a, ki fèt li ye daprè ou menm? Li fèt Nowèl. Konbyen Nwèl ou wè k gen nan yon ane? Konbyen fèt Nwèl ou wè k gen nan yon ane? E pa yon sèl. Apre fèt la fini, moun nan ap bwè avè w nan 25, jwaye Nowèl, tout moun nan, demen si Dye vle, kite l gen yon bagay nan men l, l ap bwè, w ap wè l pa pou fou. Paske jou a, se yon sèl jou. Mezanmi. Mezanmi. Epi m ap antre nan mwen menm, m ap di, se vre wi. Frè m, sè m, zanmi m. Sa m wè nan diksyonè sa a, m pa ka pale. Li fè m konprann ke bòn ane ou wè y ap di w la, bòn ane ou wè y ap swete w la, se pa pou 365 jou a li ye. Se sa l fè m konprann mwen menm. Li di m se pa pou 365 jou a li ye. Se pou sèlman premye jou nan ane a, ki se premye janvye. Se pou jou sa sèlman. Li di, ou wè rès 364 jou ki rete a? Degaje w, mete kò deyò. Ou konn ki senbòl ki parèt, oubyen ou konn ki imaj ki parèt, oubyen m kapab di, ou konn ki jès moun k ap swete w bòn ane a fè? M di non. E diksyonè k ap pale avè m la wi. M di non. Li di konsa, premye bagay li fè, li retire men l anba kou w pou l kapab ba w lanmen, pou l di w, bòn ane frè m, bòn ane sè m, bòn ane zanmi m. Aprè sa, ou konn ki dezyèm jès li fè? Li retounen mete men l anba kou w pou 364 jou ki rete yo. Mezanmi. Mezanmi. Epi l soti pou l toufe w. Li soti pou l toufe w. Soti pou l souse w. L ap fè w abi. L ap vòlè. L ap vòlè w. L ap kritike w. L ap fè w rann fyèl ou. Pandan 364 jou, men l anba kou w, pye l sou w, l ap pile w, epi l ap griyen dan ba ou. Ou pa konn yon moun fè espre l pile w pou w ka reyaji? Enben men, di m men sa k ap pase nan jou sa. Moun ap pile w, l ap souri avè w, l ap di w bòn ane. L ap peze kou w. Li pran yon ti tan, l retire men l anba kou w, l ba w lanmen, l di w bòn ane. Premye janvye l lache l. Premye janvye l lache kou w pou l di w bòn ane. Apre sa, li met men anba kou w pi rèd pou 364 jou. Men, sa k ap pase la? Enben, se dekouvèt sa m te fè. N a retounen nan nou menm. N a retounen nan tout sa m te di avan yo. Si w vle pase yon bòn ane vre, se pa sa moun nan di w la k pral fè w pase bòn ane a, men se prensip lavi a pou w respekte. Se vre w gen dwa mete w nan kondisyon pou aplike prensip lavi a wi. Men moun nan soti pou l toufe w wi. Tout kote w pase l soti pou l kouvri w, pou l bare w. Enben, ou bezwen fè apèl a Kreyatè a. Ou bezwen fè apèl a moun ki mete w sou tè a. Ou bezwen fè apèl, e pa manman w, papa w non, a moun ki ba w misyon pou w vin viv sou tè a. Ou bezwen fè apèl avè l. Paske gen de moun, li kanpe an kwa devan w. M te di w gon ènmi tou. Ènmi sa a, l ap pase tout jan pou l bloke w. L ap pase tout jan pou l souse w. Paske gen de moun li anime. Moun sa a, li detèmine. Se menm jan kote ke yo rakonte istwa yon elefan avèk yon skòpyon, oubyen yon bèf avèk yon skòpyon. Enben, bèf la pral janbe dlo, oubyen elefan pral janbe dlo a, epi skòpyon menm ret bò dlo a, li pa ka janbe. Bèf la di, oubyen elefan, youn nan yo, li di, m ap janbe w dlo a, men a kondisyon, m ap mete w sou do m pou m janbe w dlo a, men fò w pa pike m. Epi skòpyon di wi. O, bon, skòpyon bezwen janbe. Ou konprann? Skòpyon bezwen janbe. Skòpyon di wi. Wi. Li gentan reponn vit. Epi sa k pase? Elefan mete l sou do l, l ap janbe dlo avè l. Bèf la mete l sou do l, l ap janbe dlo avè l. Epi, bèf la ap janbe, janbe, janbe. Lè l rive nan yon bon distans nan mitan dlo a, l santi yon bagay fè krrk nan do l. Lè l di skòpyon, sa k pase la? Skòpyon di, non, ou konnen, e pa fòt mwen, e pou sa m fèt, e pou pike m fèt. Gen de moun se pou sa yo fèt menm. Ou konprann? Ou pa al chèche konprann moun. Gen de moun se pou sa l fè menm, se yon skòpyon li ye, li la pou l pike w. Kèlkeswa antant ou fè avè l, l ap pike w. Kèlkeswa kondisyon ou fè avè l, l ap pike w. Kèlkeswa saj ou saj anvè l, l ap pike w. Se ou k pou veye kò w, se ou k pou sou men w, se ou k pou pran detèminasyon pou pran lavi w an men, pou konn kisa w ap fè. Sa vle di, si jodi a la, m nan sitiyasyon sa kote m dekouvri bagay sa, m pa ka admèt li, m pa ka konprann li. Epoutan, diksyonè a fè m konprann, chak jou w ap viv li, ou p ap ka konprann li paske ou fè plis tan a men moun nan anba kou w ke men moun nan nan men w. Paske se yon sèl jou l ba w lamen pou l di w, pou l di w bòn ane. Apre sa, e anba kou, e anba kou w li met men l. L ap toufe w, l ap epengle w, l ap etrangle w. Ou konprann? Pou w rann tout sa w gen nan ou ba li. Enben, se sa wi. Se sa. Se sa k bòn ane a. Men sa k fè fò n pran anpil prekosyon, anpil pridans. Anpil refleksyon, anpil sajès pou w pase 364 jou sa k rete a. Ou konprann? 365 la, gentan gen youn. Youn nan l bon pou tout moun. Bòn ane, tout moun ap manje a moun, tout moun ap vizite moun. Apre sa, demen w mèt pase, ou p ap jwenn anyen. Apre demen pase, anyen. Anyen. Enben, m pa wè kisa m ta di ankò. Piske m fè dekouvèt la, m pa t vle admèt li, m pa t vle konprann li, m pa t vle aksepte l. Men, diksyonè a soti pou l konvenk mwen. Li te mande m, konbyen fèt nouvèl an m wè k gen nan yon ane? Mwen te oblije reponn se yon sèl, paske se sèl premye janvye, tout moun ap fete nouvèl an. Li di, konbyen fèt, fèt lanmou, fèt bagay ou wè nan yon ane? Se pa 14 fevriye sèlman ou wè? Fèt amoure, fèt tèl bagay. Wi, m di l wi. M oblije di wi. Di konbyen fèt Pak ou wè nan yon ane, kote ke y ap selebre lamò de Jezi, Tout moun ap kriye, yo pa manje vyann, se pwason, y ap kriye lè y ap wè fim Jezi. Jezi te soufri pou yo, y ap prepare yo pou la Sent Sèn. Lè sa yo tankou ti sen. Konbyen jou konsa w wè? On sèl. Aprè tout lòt jou yo wè men anba kou. Men anba kou. Li di konbyen fèt demen w wè k genyen? Ou pa wè soufrans manman ap andire anba pitit? Manman ap tire pitit? Manman ap met pitit deyò nan kay? Pitit, oh, oh, menm chanje bagay la, menm chanje bagay la. Ou pa wè pwoblèm manman ap andire avèk pitit? Pitit ap met manman deyò, pitit ap tire manman, pitit ap met manman nan prizon, Pitit met manman nan prizon. Mezanmi mezanmi pwoblèm sou pwoblèm ou pa wè son sèl jou a epi kou jou sa rive nan me a la epi wè tout moun ap a flè yo ap vini wi tout moun a flè yo wi apre apre sa 365 jou k rete a frèm 364 ki rete a yo pa konn afè w non yo pa janm pase kote w non sa w bezwen yo pa konnen bagay konsa non li di konbyen fèt pa wè konn gen nan ane menm lè l pa fete tèlman yo pa ba l twòp enpòtans men konbyen se pa yon sèl. M di wi. Men ki dènye fèt ou wè nan yon ane? Ou konprann? Nan mwa desanm nan, ki dènye fèt ou wè? E pa sèl 25 desanm? Hein? 25 desanm se fèt Nowèl. Èske ou pa wè tout sa moun gen yo met ansanm, yo fè yon bagay? Yo manje, yo bwè ansanm. Èske ou pa wè tout kote yo fè sa? M di wi. E m ap kalkile, m ap kalkile. Di èske ou pa wè kote ou pase gen fèt jou sa a? Dènye fèt nan ane a, èske ou pa wè tout kote ou pase gen fèt? Dènye e premye. Dènye fèt nan ane a e premye fèt nan ane a. Yo ba l anpil enpòtans. Di konbyen, konbyen fwa ou wè l fèt nan yon ane? Pa yon sèl fwa? Èske ou pa wè byè fè kenken? Èske ou pa wè chanpay fè kenken? Èske ou pa wè manje fè kenken? Reveyon tout kote, ou pa wè sa? M oblije di wi. Li di men 26. Sa w wè k pase 26? Ou mèt te bezwen yon rès byè ou p ap jwenn. Pa gen moun k ap ba ou l. Paske se sèl jou a yo konte. Se sèl jou a yo konnen. Se sèl jou sa a yo di yo pou yo pataje. Konprann? Se sèl jou sa a yo gen pou espri de pataj la li aktive. Apre sa l pa aktive pou okenn lòt jou ankò. Espri damou an l pa aktive pou lòt jou ankò. Se men anba kou. Tout lòt jou yo se men anba kou. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Men mesaj la, na degaje nou avè l. Si diksyonè sa a e manti l bay, se nou k ap konnen. Si se mwen k ap bay manti a, se nou k ap konnen. Mwen menm se ban mwen yo ban mwen, m pa t vle pran l. Men lè m gade m ap analize, m di mesye, e pa manti non. Nèg la ap peze kou w. L ap souse w. Epi kou lè a rive, Bòn ane! Bòn ane! Oswa, li swete w tout bagay ki egziste. Epi demen, kiyès ki pral met pye sou pye w? Li menm. Kiyès ki pral met men anba kou w pou etrangle w? Li menm. Kiyès k ap pase sou ou demen si demen k fè kòmsi l pa konnen w? Li menm. Li menm ki te swete w bòn ane a. Men w te konnen bòn ane a se te bon 365 jou, e poutan bòn ane a se te bon premye janvye. Apre sa, 364 la, men anba kou. Mezanmi, se te dekouvèt sa m fè, e dekouvèt sa li itil mwen anpil. Se nan fèt m ta prale, wi. Pandan m pral nan fèt, zanmi an rele m, di m vin nan fèt, m di m pa prale ankò. Epi m al fè dekouvèt sa nan diksyonè sa. M al fè dekouvèt sa. Yon diksyonè kote w ap jwenn li, nan konsyans ou, nan entèlijans ou, nan memwa w. Depi w fè apèl a diksyonè sa, l ap vini. L ap vini la. Konprann? Fò w ret an silans tou pou w ka rele l pou l vini. Paske li p ap vin nan bri. Paske l gentan konnen li pa ka prezante nenpòt ki jan, nenpòt kòman sou moun. Paske l gentan konnen ou gen 364 jou men anba kou, yon sèl grenn jou men nan men, lamen, n ap bwè ansanm, n ap manje ansanm, yon sèl jou a. Apre sa, men anba kou. Mezanmi, men anba kou a pa bon non, men se ladann nou ye. Men anba kou a pa bon non, men se 364 jou n ap fè ladann. Veye, veye, veye. Diksyonè a, li fè m wè dekouvèt la. M poko konn kisa m ap di, kisa m ap fè. Sèlman m wè. Mwen nan mwen menm m ap di, diksyonè a pa manti non. Diksyonè a pa bay manti non. Paske se sèl jou a vrèman tout moun kè de moun, tout moun konn moun, tout moun prè pou fè tout bagay pou moun. Apre sa, men anba kou. Mezanmi, se te yon reyèl plezi pou m te fè nou dekouvri sa mo bòn ane sa vle di nan diksyonè, nan diksyonè memwa sa ke m jwenn nan, nan diksyonè entèlijans sa ke m jwenn nan, nan diksyonè sajès sa ke m jwenn nan zobwa tèt mwen an. Li te enpòtan pou m te pataje l avè w. Sèlman pran prekosyon. anpil difikilte nan ane k ap vin la. Pa janm gon ane k ap vini ki p ap gen anyen. Ap gen anpil difikilte, ap gen anpil trayizon, ap gen anpil trèt, ap gen anpil konplo, ap gen anpil mechanste. Men veye, veye, swa vijilan. Ke Bondye kouvri w, ke Bondye gade w. Grenn jou sa a, ou wè w fin jwenn nan, pa bliye w p ap jwenn li ankò. Tout rès jou se men anba kou. Enben veye pou w pa toufe. Veye pou w pa toufe. E fè yon jan pou soti anba sistèm sa a. Yon jou la men byen manje, byen bwè, 364 jou men anba kou. Fè yon jan pou nou soti ladan l. A bon entendeur, salut.